Yes, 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 tout zanmi m yo, kòman nou ye? Pa bliye, depi nou tande vwa sa, nou deja konnen li pa lòt ke se zanmi pa nou an, Joseph Wisler. Ebyen, zanmi pa m yo, jodi a m vle fè nou viv ansanm avè m, si n ap konstate la, e ke m sou tèt mòn de Renca nan Santiago, nan Santiago de Chile. La m sou tèt mòn lan kote nou konn wè, e anlè tèt mòn kote ki make Renca, se sou tèt mòn sa ke m ye jounen jodi a ansanm avèk nou, m ap fè nou viv kijan sa ye lè ou sou tèt mòn lan, kòman ou kapab gade tout bagay yo pa anba nan lakou de Chili. Èske w konprann? Gade nice view, pa vre? Ebyen, m ap moutre nou, swiv ansanm avè m. Èske nou kapab wè? Èske nou kapab wè kòman sa ye? Se konsa, se bèl view m ap fè nou gade la, m ap fè nou viv ansanm avè, m ap fè nou viv ansanm avè m sou paj sa. Hein? Èske w wè? M pral moutre nou byen. Men tèt mòn lan. Èske w wè? Men tèt mòn lan, kote ki make Renca. Men ni. La se prèske anlè sa la ke m ye, m kanpe, byen ke m manke yon ti distans pou mwen rive anlè kote ki make Renca, men se prèske m te ka di w se tou prè l la ke m ye, m ap fè nou viv e kòman sa ye lè ou sou tèt mòn lan, kòman ke view an ye pa anba. Èske w konprann? E ebyen n ap mache, m ap mache, m pral ale petèt m te ka rive pi lwen, pi pre kote letrero a ye a, kote ki make Renca. M ansanm avèk de twa zanmi la, talè m pral fè nou viv sa, ansanm avèk zanmi yo k ap mache an. Yo pral ba nou kèk detay, kijan yo santi yo ansanm avèk ti pakou an. Ann swiv ansanm avè m, n ap mache, nou pral mache, nou pral ale, epi talè m ap prezante nou zanmi yo. Hein, se bèl bagay, non? Se bèl bagay. Oke. Ebyen, nou pral mache. Nou prale. Nou prale, talè m ap fè nou wè zanmi yo. N ap prale. Hein, gade bèl, bèl ti, bèl ti, bèl ti, bèl ti pye bwa, bagay sa yo. Hein, n ap mache. Epi talè, pa bliye, m pral, m gen de zanmi ansanm avèk mwen. M pral prezante nou zanmi yo, epi tou konsa tou, nou kapab rekonèt zanmi sa yo ki ansanm avè m lan. Èske nou konprann? Ok. Tranquilo, tranquilo. ¿A dónde vais, ve? Hein? Sa se konsa. Sa se konsa, se konsa bagay yo ye la, se konsa. Ok, m pral fè nou wè prezante zanmi sa. E men zanmi an ke m gen ansanm avè m lan. E kisa w ap di ansanm avèk moun yo, zanmi pa m? Bueno, bon, sa se pi bon zanmi ki ka pote videyo pou nou, fè nou viv kòman peyi an ye. Pou nou santi nou satisfè. Sa vle di sa nou gen pou nou fè nou menm, travay li se pote bon enfòmasyon ba nou. Nou menm sa n ap fè, n ap like, n ap share, n ap pataje, epi n ap envite lòt zanmi nou vin aprann tout sa n ka dekouvri avèk Wisler Joseph, on sèl kou kle. Pa gen pwoblèm zanmi pa m, e nou ta renmen poze w kèk kesyon paske e moun k ap gade w yo la jounen jodi a yo pa konn kòman w rele, yo ta renmen konn non w, tout bagay, bay plis enfòmasyon de ou, kèk detay de ou zanmi m. E non pa m se Alahadji Jeff Jean Junior, tout moun konnen m, yo rele m Jeff Jean. M ap viv Chili, mwen gen 24 an. Si w bezwen konn yon lòt bagay ankò, fè l nan kòmantè paske kòmantè pa w yo vrèman enpòtan. Pa gen pwoblèm zanmi m, se te yon plezi pou piblik la te ansanm avè w. Ebyen a la pwochèn, ebyen nou pral prezante nou lòt zanmi an ke m gen ansanm avè m la. E m pral prezante nou lòt zanmi an, alò ke lòt zanmi an li menm li pral bay kèk detay de li menm. Men zanmi an ke m gen ansanm avè m jounen jodi a. Zanmi pa m, kòman w rele? Mwen, m rele Remon. Remon Tigana. Tout moun konnen Remon an byen. Tout kou zanmi m yo nan Chili konn Remon an. Depi m di Remon tout zanmi m yo ap konn se kiyès. Monchè, si jodi a se yon jou tankou nou pa travay, nou vin fè yon ti pase la pou nou lage kèk ti mesaj pou moun yo, kèk ti enfòmasyon. Ke nenpòt moun ki bezwen ti enfòmasyon de Chili al mèt ekri anba live la, epi l ap jwenn tout bagay li gen bezwen nèt. Pa gen pwoblèm zanmi pa m, monchè m te kontan ansanm avè w e piblik la te kontan ansanm avè w tou, mwen kwè ke e ya nenpòt bagay ya fè nou konnen nan yon kòmantè zanmi pa m, ebyen n ap kontinye, n ap mache toujou, ebyen se te 2 zanmi sa yo ke m te gen ansanm avè m e nan pakou an. Se te de zanmi sa yo ke m te gen ansanm avè m nan pakou an. N ap kontinye mache toujou. N ap moute pou nou kapab fè w viv kèk bagay toujou zanmi m. La n ap moute. La nou sou mòn lan la. E si nou kapab wè anpil ti, kòmsi n ap wè pyebwa yo, pyebwa yo yon ti jan sèke, sa a se zòn pwoteje ke yo ye. Èske w konprann? E se kèk zòn pwoteje ke zòn sa a ye. Se sa k fè nou wè gen anpil ti pyebwa ki plante, epi tou yo ankadre yo zanmi m. E pa bliye ke m pral fè nou wè vizaj pèsonaj sa ki dèyè kamera. Ou konprann, m pral fè nou wè vizaj pèsonaj la ki dèyè kamera, ki ap fè nou viv kijan sa ye nan lakou, nan lakou Chili. E m on ti jan bouke timoun paske nou konnen se mòn nan n ap moute. E se konsa, e se konsa mòn Meksik lan ye daprè mwen menm, m pa konnen. Se konsa mòn Meksik lan fè anpil moun bouke. Ou, se moun ki nan wout Meksik yo ki kapab fè nou viv kijan sa ye. Men daprè mwen menm eksperyans sa, sa fè m santi se konsa moun Meksik yo bouke lè y ap mache nan wout raje a. Ebyen zanmi pa m yo, touswit m pral fè nou viv ansanm avè m e pèsonaj lan ki dèyè kamera a. Ok zanmi pa m yo, men zanmi pa nou an ki se Joseph Wisler, se pèsonaj sa ki ap fè nou viv kòman sa ye nan lakou Chili, e nan Santiago de Chili, e nan comuna de Renca. Se konsa sa ye, e pou kounya la nou anlè tèt mòn lan, moun ki ret Renca yo, moun ki konn Renca yo, nou anlè tèt mòn lan kote ki make Renca. Alò jodi a, etandone ke nou p ap travay, m te chwazi moute epi tou pou m kapab fè nou viv kijan sa ye lè ou sou tèt mòn lan. Se te sa m ap di nou jounen jodi a, e guys, e ou menm ki sou paj Joseph Wisler a, m swete ke ou menm k ap swiv la, e pataje l, pataje l ansanm avèk lòt zanmi, envite de twa zanmi sou paj sa, asi ke konsa ou menm wa va ede nou grandi ansanm avèk paj la. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou zanmi m yo, igual m ap toujou kontinye fè nou viv, apre sa, e m ap vin avèk lòt videyo pou nou. Se te yon plezi pou m te kapab wè pèsonaj la. Mèsi. Ok! Ebyen, n ap kontinye. N ap mache. Si nou tande souf mwen wo, se paske m bouke. Ok? M on ti jan bouke. Se konsa. An? Se konsa sa ye. Se konsa, se konsa. Nou wè gen anpil moun sou tèt, pa gen anpil moun sou tèt mòn lan. Se konsa nou kapab viv bagay yo. Men ni, nou prèske rive. Hola. Nou prèske rive. Nou prèske rive nan lèt ki make Renca. An, nou prèske rive la. Hein? Sa m pi wo toujou nan mòn lan. M pral fè nou viv kòman sa ye. Gade anpil tip. Se konsa nou, se konsa sa ye. La nou sou tèt mòn lan la. Nou pi wo. Se konsa sa ye sou tèt mòn lan. Hein, sa e pa anba n ap gade la. Sa e pa anba. Sa se pa anba. E sa se zanmi yo k ap vini. Hein? Zanmi yo bouke. Zanmi yo bouke, zanmi yo bouke. Ou tande? Yo bouke anpil. E zanmi pa m yo, ebyen, se te konsa m te chwazi moutre nou, fè nou viv kòman sa ye lè ou sou tèt mòn Renka. Se konsa sa ye. Ebyen, nou p ap kenbe ou twòp zanmi pa m yo. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Se te yon plezi pou n te ansanm avèk Joseph Wisler sou paj li an. A la pwochèn, tchaw tchaw pou yon lòt videyo, guys. Si m te ka jwenn yon.